Hey guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Mayi yo te vèt, kounya e lò. Gwosè grenn mayi. Men gwosè yo ranpli. Waw! Waw! Yo! Gad gwosè grenn mayi. Sa Meotech lan ye wi. Men sa Meotech lan ye. Yo, I'm happy. Mayi yo prè. M rele sa yo lò jòn. Lò jòn. Mayi a soti depi la. Sa se objektif mwen. Pou rive la pou l plen. Plen mayi. Men gwosè mayi yo. Wouch, timoun kè m kontan. Kè m kontan, kè m kontan, kè m kontan, kè m kontan. Gad gwosè mayi. Pou manman. Kou manman. Manke pran nan mov lan bro. Yo. E gen bagay. Gen bagay. Depi nan kòmansman m te moutre n mayi yo. Depi nan kòmansman, depi lòske m t ap fè aparèy pou plante mayi yo, m te moutre nou jiska fen. Gade mayi yo. M rele sa lò jòn. M pa bezwen fouye tè a, m al pran lò. M ka plante l. Apeprè 2, 3 pous pou l ban m kantite lò sa a. Sa se lò jòn. Nou ka fè gaz avèk li. Nou ka fè manje bèt avèk li. Nou ka manje li tou. Nou ka fè kantite mayi ke nou vle. Etanòl. Twòp bagay genyen pou fèt avèk mayi. Bay bèf manje l. Bay poul yo manje l. Nou pa t ap bezwen Sendomeng ap anvayi nou. Nou pa t ap bezwen tounen konsomatè Sendomeng. Nou pa t ap bezwen tounen konsomatè entènasyonal la pou n ap manje manje ke lòt moun, ke m pwodui deyò peyi a. Men nou te ka fè l lakay nou. Men si nou pa mete tèt ansanm pou nou mete sekirite, pou nou ap chèche moun ki pou vin envesti. Otomatikman nou gen sekirite lakay nou, pouvwa, lidèchip pouvwa nou chwazi ekonomi kote ke se moun k ap kreye, k ap inove, ki pou pote konesans nan peyi an, m garanti nou n ap manifeste, n ap fè 60 an ap manifeste, n ap fè 60 an ap boule kawotchou, n ap fè 60 an pitit pitit nou, n ap pase povrete a kòm yon chwa, kòm yon kilti pou yo menm. But mwen menm, m chwazi pa boule a, m chwazi pa tiye a, m chwazi pa detwi a, men m chwazi konesans. Men se atravè Ayiti, atravè eksperyans mwen. So, ankò, ou menm yon jèn k ap swiv paj Meotech lan, mwen konseye w, pratike talan w. Mete ou menm avèk de twa jèn ki nan zòn ou. Olye ke n ap bif ansanm, men mete chita ansanm kòman n kapab mete tèt nou ansanm pou n kreye, pou n inove. Anpil ladan, anpil nan nou di ke mwen se modèl nou. M pa vle parèt kòm modèl nou. M pa vle sa. Mwen vle ou menm ki se pou modèl tèt ou. Paske mwen menm mwen chwazi modèl tèt pa m. Mwen chwazi konesans. Mwen chwazi etid. Kèlkeswa a kantite ane ke pou l pran pou mwen fè, m ap fè l. Travay di maten, midi e swa. Leve bonè. Antre lakay mwen ta. Li pa yon vi pou kounya. Men m garanti w. M garanti w. Men pitit, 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 pitit mwen p ap leve jan ke m te leve a. Mayi yo vrèman prè timoun. Yo, s on kontantman pou m vini nan mayi yo. Timoun, men gwosè mayi yo. Waw! Yo, gade, bagay ki egzajere, gad gwosè mayi yo. Yo, kè m kontan. Wou! Mama! Mama mia! Kou mama! Kòman w di bagay sa an espanyòl? Mama puta! Mayi yo bèl. Depi nan kòmansman m te moutre nou, depi nan lòske m t ap fè aparèy la m te moutre nou, e depi lòske m t ap planifye m te moutre nou jiska lafen. E m pa ka tann pou m kòmanse al rekòlte demen si Dye ve. Pou le moman la y avèk 32 pousan imidite ki anndan mayi yo, sa vle di ke li lè pou m al rekòlte yo, pou m al seche yo epitou, men vann yo, ou di mwen konsève yo pou lòske mache ekonomi mayi yo, epitou m vann yo. Pou kapab fè etanòl, vann yo avèk moun ki pral bay bèf manje, ou di mwen vann li avèk moun ki pral fè manje pou poul. Nou ka fè sa an Ayiti tou. E m te moutre nou, e m rete koyeran avèk tout sa ke m ap fè, e m toujou moutre nou. Yon jèn k ap swiv Meotech, Toujou travay sa ke w renmen, toujou travay. Paske mwen menm gen plizyè domèn, gen plizyè diplòm, gen plizyè tit, e m pa janm ka dekòtike tout sa ke m kapab fè yo, but m ba nou detanzantan. M fè machin, m antre nan agrikilti, m fè mekanik, m fè elektrisite, m fè plonbri. Yo, kisa w kwè m pa ka fè? Gade doktè a m pral pran lòt semèn nan. M kòmanse ap fè bagay e pilotè la, m kòmanse ap antre nan bagay e travay sou lisans e pilot mwen. Pou m ka antre nan fè yon pwogram ki ka vin trè to, yon pwojè k ap vini trè to, men fòk mwen konn kijan pou m kondi avyon. Ou menm tou kapab fè sa. Pa dekouraje. Men kèlkeswa pwoblèm peyi a genyen, pa dekouraje. Rete fokis sou sa ke w renmen. Travay li. M garanti w y ap reyisi, oke? Travay li, travay li. Timoun. Gad gwosè mayi yo! Oh my goodness! Yo, m vrèman kontan e m pa ka tann pou m montre nou rezilta mayi yo. Ankò, enjoy, m renmen nou. Pase yon bon apremidi. Kenbe la, rete avèk Meotech. Ankò, anpil jèn k ap ekri m, k ap di, yo, ou se modèl mwen, ou se modèl mwen. Non, m pa modèl ou. But ou se modèl tèt ou. Men chwazi fè yon bagay ke w renmen, travay li. Nou chak nan ki zòn. Menm si zòn nou pòv, menm si lòt zòn nou pa wè lajan, nou pa wè building, nou pa wè bagay. Ide ki nan tèt nou yo, ide nan tèt nou yo vo plis ke bilyon dola. Ide ki nan tèt ou vo plis ke Meotech. Ide ki nan tèt ou vo plis ke yon channel YouTube. Ide ki nan tèt ou an vo plis pase yon prezidan, senatè, e majistra, depite, azèk, kazèk. Paske se ide ki nan tèt ou an ki pral chèche kreye opòtinite pou ou menm. E lòske opòtinite vini, ou p ap menm konn kijan pou konsome l menm. Tèlman w ap gen pòt ki pou ouvè pou ou. Kòmanse kreye ansanm, kòmanse inove ansanm. Olye pou n ap batay youn ak lòt, olye pou n ap detwi youn ak lòt, olye pou n ap travay ansanm pou n ap detwi youn ak lòt, men travay ansanm pou nou gen ide. Ou gen yon ide la, li bèl, ann pataje l ansanm. Kijan n kapab mete kòb ansanm? Kijan n kapab mete tan ansanm? E pou n kapab travay li, pou nou reyisi. Se sa ke m fè avèk vi mwen, depi lòske m te a laj de 13 an m gen konesans, se sa ke m fè avèk vi mwen, ann Ayiti ou aletranje. La, but mwen menm, mwen chwazi sa ke m vle renmen. Ale, travay sa ke w renmen. Sa se Neotech, enjoy, sa se lò jòn mwen rele l. Mwen rele l lò jòn, se yon bagay ke mwen pa fouye anndan tè a, non, non, non. Mwen travay tè a, mwen mete l de twa pous, epi tou mwen reyalize sa. Ou menm ou kapab fè l, pwa, mayi a, diri a, dèyè do lakay ou, tomat la, melon an, e konkonb lan. Fè yon bagay, fè yon bagay timoun, fè yon bagay. Lè konsa, politisyen p ap ka dirije w, politisyen p ap ka pral di w al manifeste, al boule, al tire. Non, non, non. Lè konsa ke l ap respekte w. Lè politisyen an vin devan w, li konnen ke w konnen li pa ka ba w manti. Ebyen, ou menm, pou fè sa, fòk ou kòmanse prepare avan opòtinite a. Opòtinite a vini, opòtinite, lòske li vini, w p ap ka konsome l menm, tèlman w ap pi wo ke opòtinite a. Ankò, pito ke ou prepare olye ke w gen opòtinite ou pa t prepare. Mwen menm, mwen chwazi pare, mwen chwazi travay, mwen chwazi eksperimante, mwen chwazi fè eksperyans, mwen chwazi fè erè, mwen chwazi pa pè lavi, mwen chwazi pa pè soti bonè, rantre ta lakay mwen, whatever sa ke li konsekans la ye. Mwen ale fè fas avèk mwen pou m kapab reyisi. Ou menm ou kapab reyisi si ke ou chwazi mete konsekans lan de yon kote epi tou fè fas avèk li, epi tou travay. Ann travay ansanm, chèche yon zanmi parèy ou, yon zanmi ki nan antouraj ou, nan zòn ou, nan bò lakay ou, pataje ide ansanm, pataje tan ansanm, pataje tan nan yon bagay ki kapab pèmèt demen si Dye vle kapab benefisye ou menm, benefisye antouraj ou, benefisye peyi ou. Mwen menm, li poko, sa ke m ap fè a poko benefisye Ayiti, paske m ap travay toujou, m ap eksperimante toujou, paske gen twòp bagay ke m pran. M fè machin ki se makandal la, swa al sou paj Meotech mwen, oubyen swa al sou Facebook mwen, Claudy Meo François, e swa ale sou YouTube mwen, Meotech 1, swa ale sou Twitter Meotech 1, swa ale Instagram mwen, Meotech. W ap wè machin ke m fè, w ap wè aparèy planter ke m fè pandan ane 2021, 2022, w ap wè kote ke m ap plante, w ap wè kote ke m ap prepare pwa, mayi, yo, eksetera. Pwa nwa yo. Ankò, se yon package ki la. Men package la, li fèt avèk eksperyans, li fèt avèk lekòl, li fèt avèk travay, li fèt avèk tan. Yo, anpil bagay. Ou menm ou kapab fè sa tou. Pase yon bon moman ansanm. Bye.